Men zen an. Si nou bezwen konn zen an fè, kot ti bredjenn nan pwen an fè, kot ti medam zizim yo fè. Aprè tweet Master Brain te fin fè pou l pale ansanm avèk Roody Roodboy pou l fè konnen Kenny ansanm avèk Kadilak, Roody Roodboy te ka met ansanm pou yo fè yon pwogram an Repiblik Dominikèn epi tout kòb sa a pral jwenn viktim yo. Roody Roodboy te fache, li te pran gaz. Ebyen, Master Brain nan moman ke n ap pale la, l deside fè yon videyo pou l pale ansanm avèk Roody Roodboy. Se kisa li menm li di nan videyo sa? Nou pral fè w swiv. Bonswa, salut tout moun. Byenvini sou chanèl pa w la. Nou konn sa l ye deja, bann swiv. Platfòm YouTube pou konn tout sa k ap pase de atis ou pi renmen an. Nan videyo jodi a, jan ke ou wè l la, m panse se tit la ki mennen w la, nou vin pale w de Roody Roodboy ansanm avèk Master Brain. Si se premye fwa w ap pase sou chanèl la, n ap di w pa ale san w pa abòne paske ou nan bon bò. Abòne ansanm avèk chanèl Banm Swiv la. E si w abòne deja, gade si ti klòch la aktive. Pou YouTube ka fè w konnen chak lè nou poste yon videyo. Bon, Ayisyen, bonjou oubyen bonswa, sa pral depann de nan ki lè ak ki kote w ap gade ti videyo sa a. N ap fè l vit, n ap fè l kout, n ap fè l senp. Nan moman se Ayiti l ye avan tou, pa gen manti nan sa, se Ayiti l ye nan moman an. Li pa pase pou pi bon oubyen pase pou pi mal oubyen e pran pòz konseye oubyen vin avèk bèl pwopozisyon oubyen pase bèl nan je lemond. Ayiti l ye. Maten an m te leve avèk detwa bèl bagay nan may mwen, m panse ki te kapab ede. Ou konprann? Petèt ki paske m sou chòk ki fè yo soti jan yo soti a, men petèt ki pa sa m te vle di dirèkteman konsa. Ou konprann? E m ka konprann si yon moun ofanse petèt li rive sou li yon jan ke li pa fin twò tolere e li bay replik la. Men nan moman n ap koube nou pou n di se Ayiti l ye. E n ap di moun sa a tou sorry e ki sorry oubyen nenpòt lòt moun ki te ka wè l yon jan ki pa fè sans nan zye pa l oubyen nan zòrèy pa l si l t ap tande l. Mwen menm, m pa oblije, tankou si yon moun di m sa m fè deja, kijan m ede, m pa oblije ap screenshot tout ti bagay m voye ale, oubyen bay entèl m te voye tan, bay entèl m te voye tan, m pa oblije fè sa. M pa konsa. Apre sa, Roodboy se atis pa m, se kaptenn ekip mwen e sa p ap chanje. Ou konprann, se atis pa m. E sa k vin pase a la fè m vin pi renmen misye e pi apresye misye pandan l la ansanm avèk nou paske se yon nèg ki bouk, ki jwe anpil, nenpòt bagay te ka rive l nan moman an. Ou pa konn kote l te ka ye nan moman an pou yon pwogram epi boum bagay sa rive, ou konprann? So, anpil respè pou Roodboy. Pa gen okenn bagay, pa janm gen okenn pwoblèm ant mwen avèk Roody, jamè. Men nan moman se Ayiti li ye. Si m di yon bagay ki pa sa, vin avè l yon lòt jan, ou konprann mwen? Nou p ap fè goumen an. Answit, gen moun ki itilize yon ti videyo m te fè kote m te di ke tout atis gen kontak avèk lòt atis nan etchenmalal tou piti, endirèkteman oubyen dirèkteman. Si yo gen yon konsèy yo vle bay atis lan, yo ka fè l pase dirèkteman ou endirèkteman bay atis sa a, san yo pa oblije fè l piblik. Men sa a, pa bliye m t ap pale de lè w ap bay yon atis konsèy pou atis la. Yon bagay, lè w ap di atis la yon bagay pèsonèl. M ap pran pa egzanp de de twa moun ki t ap di ke Bedjine pi konn chante ke l konn pale. M di bon, ou s on atis, alò w byen avèk staff management atis lan, oubyen w byen avèk Kadilak, oubyen w zanmi atis lan kanmenm, ou te ka di l sa a prive, ou konprann? Sa s on bagay ki regade atis la. Relasyon w ak atis la. Men yon bagay ki frape yon peyi, yon bagay ki frape yon pèp, si m gen yon bagay pou m di, m ap fè l piblik paske fòk pèp la wè ki apwòch m fè e fòk pèp la wè ki repons m jwenn. Sa vrèman li nètman diferan de sa ke m te di avan an. Se pa menm sitiyasyon an. Se pa menm sikonstans lan. Moun pou m rive sou yo prive, m rive sou yo prive. Paske moun nan gen dwa fè yon apwòch, m di kyèt sa bon. Ban m antre ladan l. Egzanp, Wendy te di yon afè 1000 dola chak atis. M ekri l mwen di yo, m renmen apwòch sa e m prè. Sa n ap fè? Misye di bon, se ide a wi m bay. Men nenpòt lòt moun ka pran tèt kamyon an pou yo mennen l epi e patisipasyon pa m nan m prè pou m bay menm jan avè w. M di oke pa gen pwoblèm, ann gade pou n wè, ann tann pou n wè ki moun k ap vin pran tèt kamyon an epi nou menm pou nou monte abò. Paske mwen m pa ka fè l, m pa ka pran tèt kamyon an paske li menm li gen dwa pa vle fè l tou. Oubyen li gen dwa pa ka fè l tou. Nou di oke, depi yo di wi, yo anbrase l, ede n, n ap fè pati pa nou an. Misye di ok, pa gen pwoblèm, n ap tann. M kontakte Richie, ok, m ekri Richie, e m gen tout, m gen tout prèv yo. M ekri Richie, misye di gen bagay ki kòmanse fèt. Depi lè bagay lan rive an, yo gentan kòmanse ap, you know, panse, ap planifye kisa pou yo fè. Li fè konnen ke li p ap li menm ansanm avèk Maestro Harry sèlman, men yo rantre anpil lòt moun ladann. Ok, anpil lòt moun anndan pwojè a. Mwen kontakte Mikaben, ok, e gen yon bagay y ap fè la Florida, m prale, m ap peye tikè m m ale, m al, m al, m al bay pati pa m nan pou Ayiti. So, kiyès ankò? Mwen kontakte, gen pwomotè ki te wè post mwen an ki kontakte m depi Sendomeng. E pwomotè sa a, m gen mesaj misye ki di yo, dat, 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 dat m ap eseye fè w vin jwe Sendomeng, men nou pa janm vle. M di misye, dil la pa janm bon ant mwen menm avè w. Men sa se pou Ayiti, m ap fè l. M pa gen pwoblèm, m ap fè l gratis, m pa gen pwoblèm. Kontakte Mechanste depi sou sa n ap fè l. Vrèman vre, misye kontakte Mechanste e misye di ke Mech dakò. Misye di yo, Mech dakò wi brother, sa k ap fèt? M di ok, kounye a men kòman l ap ye, men kòman l ap ye, men kòman l ap ye. Se yon bagay ki ka fèt, ok? E nou poko ka ni bay dat, ni di kòman, ni di kilè, se paske fòk gen anpil bagay ki antre an liy de kòd. M pa konn kote Mechanste ye, mwen menm se Boston m ye. M gen yon DJ ki toujou mache avè m. So fò nou gade, ok, lè nou vini mesye men ki kote n ap ye. Ok, men sa k ap fèt. Pwogram nan fin fèt tèl lè, n ap pran kòb la tèl lè, nou pral achte bagay yo tèl kote, tèl lè, pou nou mennen yo Ayiti tèl kote, tèl lè, tèl fason. So depi bagay sa yo fin chita, sa ap fèt. E mwen menm jan m di nou an, m ap fè tout sa m kapab pou m ede nan moman an. M kontakte anpil moun, m kontakte anpil atis parèy mwen, m kontakte anpil lòt moun, m ap di yo kisa k ka fèt. Gen Champ Production ki sot fè Enposib nan Amazora dènyèman, sold out, m bay misye bri maten an. Se di yo sa k gen la, m di yo m bezwen w wi. M potko ka rele misye paske m gon bagay m t al fè. Kounye a m pral rele misye pou m konnen. M ap fè sa m kapab. E mwen menm nan ti mwayen ke m genyen, m gentan kòmanse ede deja. E m poko fin ede. E m ap gade kisa m ka fè. So se pa monte m ap monte sou rezo pou m ap pale, pou m ap byen pase. Non. M ap fè aksyon. M ap aji. M jis pa montre l, m pa fè show off. Paske m p ap fè l pou show off pou moun te wè. Depi sa m bay la al jwenn viktim yo, m satisfè. So, jan m di nou an ankò, m kontakte moun pou m kontakte, m pale ak moun pou m pale, e jan m di nou an, maestro a fè konnen ke gen bagay k ap fèt, k ap prepare, tout ti mesye yo ansanm pou yo wè kisa yo kapab fè pou pote èd yo. Nan semèn sa la, ap gen yon repons. Jan m di nou an, lò moun sou chòk, li di bagay la nan yon sans, yon lòt moun pa wè l konsa, oubyen pa pran l konsa. Men, se Ayiti avan, e pa moman goumen, e pa moman chire pit. So, dezole. Dezole nenpòt moun sa te ofanse oubyen ki ka petèt gon bagay sou kè yo pou yo te di m depi byen avan. Dezole. So, m espere m fè pwen an pase. So, m eseye di sa pou m te di. Si m bliye yon bagay, m pa konnen, petèt m ka retounen oubyen m ka pa gen tan pou sa tou paske se Ayiti l ye nan moman an. Ou konprann? Se Ayiti l ye nan moman an. Ann eseye vanse. And then, wi, lè w ap bay yon atis konsèy pèsonèl, ou ka ba li l dirèk ou endirèkteman prive. Men lè se yon bagay ki konsène tout yon pèp, fòk pèp la wè kiyès k ap panse pou li e kiyès k ap panse sou li. Ok? Anpil respè. An nou kontinye frape, bay èd paw la jan w kapab, epi mwen menm, m ap kontinye fè kontak yo pou m wè sa m ka fè. One love.